Tankou m prizonye, penitansye. Pa konn kilè m a libere. Jodi a se yon plezi pou nou, pou nou kapab prezante nou yon jèn atis. Se nèg Okap, natif natal. Mwen pa yon moun ki konplike, sa koz lavi mwen malere, yo di tout pwoblèm. Li la ansanm avèk nou studio, li gen pou l kapab prezante tèt li epi di sa ke l pote nan djakout li pou nou menm. M kwè ke n ap apresye l anpil paske se yon atis ki chaje talan epi tou ki vrèman gen devouman pou ke li kapab travay nan mizik ayisyèn nan. Di yo, di yo! De jan l ye, so, nou salye tout moun k ap swiv nou. Se yon plezi pou n kapab nan Endley Production, pou n pale presizeman de la mizik. Donk, se yon plezi ankò yon fwa pou n kapab la. Èske w ka pale nou enpe de Dejan? Ki kote l soti epi kòman l kòmanse avèk mizik? Nou se moun la Cule du Nord, nou grandi Bèl Otès, donk so n ap fè mizik lontan, men sof ke nou potko chwazi fè sosyal, men aprezan nou chwazi vann tèt nou yon lòt fason, epi jodi a n ap vann tèt nou epi n ap prezante yon nouvo mizik ke n genyen ki pral eseye. Nou pral eseye vann tèt nou avèk tout videyo nou gen pou n sòti. Donk ki trè byento pral sòti. Donk se sa de jan depi a 14 an nou kòmanse ekri men nou potko fè anfèt nou potko vann tèt nou o gran piblik men kounye a se yon lòt bagay. Ou gen yon bèl mizik avèk yon videyo ki pwal soti. Èske w ka fon ti pale nou de mizik la, epi kilè ou prevwa soti mizik sa ak tout videyo a? Bon, nouvo mizik nou gen nou anonse ki pral soti trè byento, men se nan mitan mwa janvye a nou gen pou n sòti l, ki se Mwen Bouke, tit la se Mwen Bouke, se yon mizik m panse ke piblik la pral enjoy li epi pral apresye, donk se mizik sa nou gen pou n sòti trè byento. Mwen bouke, mwen bouke. Ki stil atis la chante? Èske se konpa, afwo oubyen rap? Rakonte nou enpe. Fò m di w ke nòmalman nou fè konpa, nou fè afwo, nou fè tout stil. Men sof ke mwen m plis oryante m vè konpa avèk afwo paske konpa natirèlman se fòs mwen. E m panse ke lavi s on konba e sa m ap di l a tou lè jèn, donk lavi s on konba, ou pa ka al nan konba ak feblès ou, se avèk fòs ou. Piske konpa se fòs mwen, se avèk fòs mwen m panse fè sa m ap fè a. Ou lage an solo oubyen ou fè pati de yon djaz oubyen yon gwoup mizikal kèlkonk? Se definitivman se solo e l ap ekstrèmeman difisil, m pa di a jamè m p ap kòmsi fè patisipasyon m nan yon djaz kèlkonk men solo a se yonn nan bagay ke mwen m panse ke m lanse karyè m avè l. M pa konn alavni kisa k pral vini an retou men pou le moman se solo. Pou m byen di w, m sot tande mizik la, li rive sou mwen. Bon son, bèl vokal, bèl tèks, bon bagay nèt. Men, avan ke mizik sa soti, èske w ka bay entènot yo, fanatik ou yo yon ti avan gou? Ok, donk li pa yon big deal, nou ka toujou eseye bay piblik la yon avan gou. Menm jan mizik la di, mwen pa konnen ki mal mwen fè. Ki koz lanmou pa janm ba m lanmen. Mwen jete dlo, mwen lapriyè. So l ap vini, nou mèt ret branche, mwen bouke e tout moun k ap sipòte Dejan. Dejan, m ta renmen konnen ki atis ki modèl ou nan mizik ayisyèn nan? Kiyès w ap swiv nan Haitian May la? Nòmalman, mwen m s on moun natirèlman, m renmen sa k pozitif, m renmen sa k bon epi sa k meyè paske se mwen menm se lalin m fikse. Menm jan petèt anpil lòt jèn. Fikse sa tou. Sa vin fè ke m pa fòseman gen yon moun kòmsi m swiv liy ni espesyalman, prèske tout moun ou wè k ap fè sa k bon yo, mwen se yo menm m ap swiv. Men ou gen yon atis prefere kanmenm, se sa ke nou ta renmen konnen. Atis prefere nan mizik ayisyèn nan, èske m ka di m yon atis prefere? Li pa osi fasil non, but, paske m renmen vibe Medjy, so Richard Cavé, de atis sa yo se ansanm de nèg ke m vrèman. Ebyen se sa m t ap tann nan. Menm si ou renmen tout, ou apresye tout atis k ap fè sa k pozitif, men w ap gen yonn oubyen de ki rive sou ou plis. Men kisa ki pouse w, ki enspire w pou w kapab ekri tèks sa, Mwen bouke? Èske se yon sitiyasyon ke w ap viv, ke w ap rakonte nan mizik la, oubyen èske se imajinasyon? Pou m klè ansanm avè w, so se yon sitiyasyon veki paske mwen m se yon moun ki viktim anpil, ki viktim anpil nan lanmou. E sa fè ke. A vle di w se yon ze fele. Alèz. M panse ke m di yon de sitiyasyon m ap viv epi jan ke eksperyans yo toujou yon ti jan maltrete m. Malgre tout efò m fè, bon, m eseye eksprime m nan fason sa nan yon mizik pou m kapab di m bouke avèk de sitiyasyon ki yon ti jan konplike. Mèsi, se bèl bagay nèt. E atis Dejean, aprè Mwen Bouke fin soti, ok, sa se tit mizik la, Mwen Bouke. Aprè l fin soti, ki pwojè ou genyen ankò? E avan tou, m ap mande moun yo an foul al sipòte m epi album Love la, paske aprè pwojè sa m gen, se si ke m gon lòt pwojè k pral vini ki pi anraje, sa m ka di sa se tankou se yon avangou, yon goute de sa ki pral vini. Bon, ou fè m kontan anpil paske lè m wè yon jèn kòmsi gen devouman pou l travay epi tou chaje avèk talan, sa fè kè m kontan anpil. Bon, nou konnen kòman sitiyasyon an ye, sitou w ap viv ann Ayiti, e pou w anrejistre mizik, pou w abiye, pou w fè videyo, kòman sa ye bò kote sponsò? Pou m onèt ansanm avè w, aprezan nou gen yon sèl sponsò ki se ADJ, w ap tande l nan mizik la, ki se sponsò ofisyèl nou. Aprè sa, pou le moman, nou panse ke y ap vini aprè, paske nòmalman fò w bay pou w genyen, pou w jwenn an retou. E se youn nan rezon k fè n chwazi bay, pou n kapab jwenn an retou. E aprezan se konsa n chwazi grandi tèt nou, epi nou gen Sandly Mix. So, ki se Stanley Mix. Stanley Mix, ok. Kounye a ou pral di fanatik yo, tout entènòt yo, ki kote yo kapab twouve Dejean sou rezo sosyo yo, ki non ke ou itilize? Ok, YouTube se Dejean Haiti, Dejean se 2 chif, epi JAN Haiti kole avèk Haiti, epi Facebook osi, paj mwen se Dejean Haiti, e Instagram Dejean Haiti, but Twitter Dejean Haiti, tout rezo yo anfèt se Dejean Haiti. N ap di w mèsi atis Dejean paske w te pase nan show a Ernsley Show TV. W ap jwenn nou tou sou Ernsley Production. Bon, se te yon plezi pou nou te genyen w o studio. Nou di w kenbe rèd, pa lage epi kontinye travay pou ke ou kapab pote siksè. Deja, se te yon plezi pou nou. N ap di w kenbe rèd. E m kwè ke se mwen menm pou ki remèsye w, Ernsley Production, pou bon travay w ap fè a. Epi m ap mande tout moun ale sipòte Ernsley Production, Dejean Haiti. E pa bliye travay la kòmanse, men l p ap kanpe la. Se sipò youn, se sipò lòt k ap pèmèt nou avanse n al pi lwen. Mèsi a tout moun epi one love.